Pran chimen anba. Le vaudou est la tête et les autres sont la queue. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Nou salye chak grenn fanmi nou yo, chak grenn zanmi nou yo, chak vodouyizan, chak grenn ayisyen konsekan, chak manbo, chak ougan, chak moun kèlkonk ki petèt pa ko aksepte ke yo se vodouyizan, paske tout ayisyen ne vodouyizan. Donk, nou salye w, ou menm ki toujou sou chanèl la, k ap chèche kèlke choz, k ap chèche yon resèt, yon konsèy, yon bagay pou ede w avanse, yon bagay, yon blokaj ke w genyen, ou ta renmen jwenn yon bagay pou debloke w. Donk, petèt ou gendwa pa youn nan sa m sot di w la, men ou se yon senp moun ki santi ke gen yon seri de bagay ki mal mache pou li, epi ki sou YouTube la k ap chèche. Donk, nou salye nou. Nou dogwe devan espri ki nan nou yo. Nou salye nou nan non 4 fòs kosmik yo. Pa bliye, mwen menm mwen se Manzè Da. Donk, mwen fè, kòm m te kab di, m ap fè yon ti piblisite pou mwen. Donk, mwen Senmak, mwen fè zong, epi mwen fè mekòp tou. Donk, sa vle di, si w bezwen yon bon mekòp, nou abiye marye, lamarye, nou abiye moun ki pral marye. Donk, si w bezwen yon bon mekòp, ou bezwen bèl, ou bezwen fè zong ou bèl, tcheke Manzè Da, ou kapab rele m nan nimewo sa yo, 44 15 63 76. Anplis, ou kapab rele m nan 41 63 07 75. Adrès mwen se Fresino, Enpas Boliva, nimewo 5 a lenteryè. Donk, nou Senmak. Ebyen, nou konnen tou, kòmsi tout bagay yo, yo posib, paske menm jan kouzen Zaka di, donk, travay, se pou n travay, si nou gen yon nèg ki vire do l l ale, oubyen nou gen yon fanm ki vire bouda l l ale, donk, kontinye travay, paske depi moun ap travay, ou pa ka regrèt ke ou pèdi yon moun, paske si w pa fè moun nan, ou pa gen pou regrèt, se moun nan ki dwe regrèt paske li kite yon bon bagay ale. Fè an sòt ke nan relasyon nou yo, nan tout sa ke n ap fè, ke nou pa fotif, e si tout fwa nou ta fotif, nou mande padon, donk pou nou kapab kontinye, pou nou kapab viv ansanm avèk yon konsyans ki trankil. Jodi a m pote pou nou, paske m wè gen anpil moun anba videyo yo k ap mande resèt pou moun kapab akouche, moun ki nan difikilte, moun ki gen pwoblèm, ki konn gen anpil tranche, ki pa ka akouche. Donk mwen pote 2 resèt pou ou, byen fasil ke ou kapab fè pou pèmèt ke moun nan li akouche on moman. Yn fwa ou fè sa yo, moun nan ap akouche on moman, kèlkeswa kote ke moun nan li ta ye a, nou wè moun nan gen difikilte, amwen ke pwoblèm nan li ta pi grav ke sa. Amwen ke pwoblèm nan li te ka pi grav ke sa, se li gen rapò avèk bagay mistik, kòmsi gwo bagay mistik byen antandi. Paske gen bagay, on moun gen dwa anpeche on moun akouche epi nou fè sa yo la, li bon pou li. Paske sa yo, non sèlman yo se de bagay natirèl, yo osi genyen de siyifikasyon mistik. Men kisa l ye? Paske chif ke nou pral bay yo, yo pa nenpòt chif. Se pa kòmsi sa w pral fè a non, men se kantite chif la, kijan w pral fè l la, se li menm ki enpòtan. Ebyen, kisa w ap fè? Ou prale, si w gen yon moun, yon madanm ou, zanmi w, fanmi w, ke ou la pou li, ou wè li gen difikilte pou li akouche, li gen tranche, ou menm w ap chèche yon pye zoranj. W ap keyi 17 fèy. Nou konnen chif enpè yo, se chif ki trè mistik e ki trè trè enpòtan, ki gen anpil, anpil, anpil pwisans. W ap chèche 17 fèy zoranj. Nan ti sa ki fèk ap boujonnen, ti piti sa ki wòwòt yo, w ap pran 17 sou pawòl ou, epi w ap pral bouyi l. W ap pran l sou vokasyon, epi si w konn non vanyan pyebwa sa a, ou kapab site non li, ou kapab pran fèy sa a. Lè w fin pran l, w ap annik al bouyi l bay moun nan bwè. Epi on moman l ap akouche. On moman moun sa ap akouche. 17 ti fèy zoranj, zoranj wòwòt, sa ki fèt, sa vle di ti fèy ki fèk ap vini yo, 17 ti branch. N ap pran yo, n ap mete yo bouyi, epi n ap bay moun nan bwè ladan li, epi l ap akouche on moman. Ou kapab fè tou on lòt resèt, ki se ansanm avèk ze peyi sa li menm li fèt. 9 grenn ze. 9 grenn ze, wè, 9. W ap mete l bouyi, ou te ka di ou mete yon grenn ze oubyen yon 2 grenn ze bouyi, non, men 9. Li vle di kèlke choz. 9 grenn ze, w ap mete 9 grenn ze peyi bouyi, epi w ap ba l bwè dlo ke ze a li menm li bouyi a, epi l ap akouche yon moman. Pa gen anyen de konplike ni anyen ke w pa ka fè si tout fwa ou p ap gentan fè, si tout fwa moun nan gen pwoblèm pou l akouche. W ap gentan achte 9 grenn ze peyi, ou mete yo bouyi on moman, ou ba l dlo a, li bwè l, l ap akouche. Menm jan pou 17 fèy ti zoranj lan. Lè m pale de ti zoranj, sa vle di m pale de ti fèy piti a. E pa zoranj lan ki piti non, men ti fèy piti a ki fèk ap boujonnen an, se li menm pou w pran epi ou mete l bouyi, ou bay moun nan bwè, epi tout bagay ap oke. Sa, se te pou akouchman. Ebyen, se resèt sa ke m te pote pou nou. Ayibobo. Malè sa te pandje lontan, fòk nou te wè sa, e. Fòk nou te wè sa, e. Wo, wo. Yon malè ki la di tantan, fòk nou te wè sa, an ye. Fòk nou te wè sa, e. Granmesi lavi n pa peye pou sa. Yon nonm o ki pa respekte sa konsa sou tè sa. Jou malè a, ya wè sa. E, yon nonm o ki pa respekte sa konsa sou tè sa. Jou malè a, ya wè sa. Nèg Balèn Djo, nèg Kanjo, Ipotomi, ho, ya wè sa, ya wè sa. Malè pandje, granmoun lontan te di sa. Ya wè sa, e. Malè sa te pandje lontan, fòk nou te wè sa, e. Fòk nou.